Bonjou, bonswa tout zanmi, fanmi Dak Plis yo. Se toujou zanmi nou, Rony Le Carillè, ki la pou sèvi nou. Byenke m gen anpil zanmi ki te toujou ap mande m yon videyo, kote pou mwen pote yon videyo pou yo, kote m ap mezire yon travay an menm tan pou m fè kalkil la ba yo pou yo konnen kantite seramik pou yo achte. Men jodi a mwen deside pou mwen pote videyo a pou nou. La yo rele m sou yon travay pou m vin mezire travay la. Men sou travay sa yo rele m nan, mwen deside pou mwen mezire travay la, epi an menm tan pou m pote videyo a pou nou. Men lè nou rive sou yon travay, premye sa n ap fè, kay la se yon kay ki genyen 6 apatman ladan l. Li gen 6 apatman ladan l. Premye sa n ap gen pou nou fè, pou nou pa nan plede rale plizyè kout riban metrik, pou n pa fè plizyè kout riban metrik, mezire tout kò kay la. Enben, nou gen yon bagay ki trè senp nou kapab fè. La, n ap eseye antre ansanm avè m. Nou antre nan premye apatman sa. Premye apatman sa nou antre la, nou verifye, nou jwenn sa gen salon, epi li gen yon lòt espas la kote ki pral pran machin a lave. Ok, nou gentan verifye pati salon an la, kounye a nou pral verifye lòt apatman yo, si yo fèt menm gwosè, si yo menm bagay. Nou verifye la ankò, nou jwenn li genyen 2 abitasyon, ki se 2 chanm. Nou jwenn la, li gen 2 chanm. Sa se yon chanm ki la. Espas sa, se yon espas k ap genyen yon klozèt ladan l. La, pral gen yon klozèt. Ok, nou gentan verifye, nou wè la genyen, apatman sa gen 2 chanm. N ap antre nan lòt chanm nan. Ok, sa se dezyèm chanm ki nan apatman sa. Sa se dezyèm chanm ki ladan l lan. La nou verifye premye apatman sa. Kounye a, gon bagay ki trè senp nou pral fè. Nou pral mache nan lòt apatman yo pou nou wè si genyen yon gran diferans. E si nou remake gen youn ki gon ti kras pi gwo ke lòt, n ap mezire sa nou jwenn ki gon ti kras pi gwo a, d'une façon pou n pa mezire toule 6 apatman sa yo. N ap verifye pou douch la. Ok, nou gade douch la la, nou wè kijan li prezante. Nou wè fason douch la prezante. Ok. Etan done se yon kay ki genyen 2 plant, se yon kay ki genyen 2 etaj, nou pa bezwen desann anba, men nou sèlman n ap kontwole espas ki anlè a. La nou antre dezyèm apatman, ok, nou gade. Pou mwen menm m pa wè yon gran diferans, se kòmsi m ta di w se menm bagay. Se menm bagay la m wè l ye, ok. Pa gen gran diferans. Pa gen diferans pou m ta di gen youn ki pi gwo ke lòt. 2 chanm, menm bagay. Ok, sa se lòt chanm nan ki la ankò. Ok, sa se lòt chanm nan ki nan zòn sa, ki nan espas sa la. Li, pou mwen menm se menm bagay paske lòt apatman li genyen 2 chanm avèk yon douch plis salon. Sa li genyen menm bagay la tou. Nou pral verifye twazyèm apatman pou nou wè kisa l ap ban nou. Ok, la nou nan twazyèm apatman. Nou nan twazyèm apatman sa. Se menm bagay yo ye, sof ke douch sa li gon ti gwosè anplis lòt douch yo. Kounye la sa nou kapab fè, n ap mezire douch sa ki pi gwo a pou nou kapab fè yon sèl kout riban metrik pou 6 douch ki genyen nan kay la. Pou mwen menm, tout chanm yo menm gwosè. Ok, kisa nou pral fè? Piske nou di, n ap mezire douch nou wè ki pi gwo a. Lè nou di n ap mezire douch ki pi gwo a, lè w ap mezire douch, douch la li menm li diferan pa rapò avèk seramik atè a. Se lajè douch la w pran plis otè a. Ou pran lajè plis wotè, epi apre sa pou al fè kalkil la. Kisa w fè? Ou kapab mete riban metrik ou a nan pozisyon sa. Ou fè tout kontou sa ansanm avè l. Ok. Ou fè tout kontou sa avè l. ke nou kapab di w la nou gen yon douch ki gen pou lajè ki se 6 mèt pwen 20. 6 mèt 20 sa, kounye la ou pral pran pou wotè. Lajè douch la se 6 mèt 20. Wotè a ki se 2 mèt 85. Mwen menm, gon lòt fason nou kapab fè l ankò. Nou kapab fè tout lajè sa nèt. Men mwen menm, olye m al nan tout detay sa yo, m konn sèlman pran lajè sa epi m ajoute yon mèt seramik pou tèt pòt la. Oke? La n ap mete yo sou kaye, paske depi w ap mezire yon travay, ou sipoze gen yon kaye nan men w. Nou te genyen 6 mèt 20. 6.20 pa 2.85. Ok, la nou genyen yon kantite pou nou gentan konnen, nou, la nou prèske konnen kantite seramik n ap bezwen pou yon douch. Nou prale pou nou mezire atè yo. Etan done la yon ti jan anbarase, nou prale nan lòt espas ki vid pou nou kapab mezire atè yon apatman. Ok, pou mezire atè apatman, kisa w fè? Ou gen pou pran longè pa lajè. Lè w fè longè pa lajè, epi w vin la, ou rale sinta w konsa. Ok, sinta m nan pa twò long, paske m gon dekamèt nan men m, mwen pa itilize l. Paske fò m gon lòt moun avè m pou m ta mezire l. La nou gen 4 mèt. Epi, ok, egzakteman la pati sa e pou douch la. Sa rive a 4 mèt pwen 20. 4 pwen 20. 4.20 pa 4.25. Sa se lajè pou salon an. La nou kapab mete pakè pou pakè a nou genyen. 4.20 pa 4.25. Pou nou kontinye. Nou kapab vin la. N ap di 2 mèt 50. Pa 2 mèt 10. Sa toujou pakè n ap fè kalkil. Se 2 50. Pa 2 10. N ap pati pou youn, pou premye abitasyon an. La nou genyen 3 mèt 37. Pa bliye, sifas kare egal longè miltipliye pa lajè. Pou jwenn sifas kare a, se longè miltipliye pa lajè. Nou te gen 3 mèt 35 pou longè, la nou genyen 3 mèt 02 pou lajè. Sa se youn nan chanm yo. 3 mèt. 3.02. Nou prale pou dezyèm douch la. Pou dezyèm abitasyon an. Ok, la nou gen 3 mèt 35, ki se. Se menm bagay pou mwen menm, 3.35. Pa gen diferans, pa 3.02. Ok. Kounye la, kisa n ap kapab fè? Sa nou pral fè? Nou gentan genyen pou yon apatman deja. Nou gentan genyen pou yon apatman. Men la, nou remake nou genyen yon pasidyo ki vrèman long. Nou sipoze fè kalkil pou nou di, pou nou jwenn konbyen mèt seramik n ap bezwen pou pati balkon sa a. Ok. Ok, n kapab di w pou balkon an la, nou genyen 12 mèt 50. 12 mèt 50 pou longè. Nou gen 12 mèt 50 pou longè. E n ap gade, n ap wè gen yon espas ki pi laj ke lòt. Nou sipoze mezire nan espas ki pi laj la. Ok, nou gen 12 mèt 50 la pa 1.36. La, n ap make sa. E nou sipoze ekri, menm lè se toujou pis, men nou pa sipoze mete l menm bagay. La, nou sipoze idantifye l. Nou gen 12 mèt 50 pa 1.36. Rezon k fè mwen ekri balkon pou li, sa ka rive, seramik k ap mete anndan kay la, se pa li menm yo ap mete nan balkon an. E ou pa sipoze mete l, paske sa, seramik ki prale anndan kay la, li kapab yon seramik ki swa, men deyò a ou oblije mete yon seramik ki yon ti jan granile pou anpeche moun tonbe. Nou genyen 2 mèt 40. 2 mèt 40 pa 1 mèt 56, pa 1 mèt 58. 2 mèt 40 pa 1 mèt 58. Toujou balkon. 2.40 pa 1.58. Kantite seramik nou jwenn pou yon apatman, nou sipoze miltipliye li pa 6, paske la genyen 6 apatman. Kantite seramik nou jwenn pou douch la, nou sipoze miltipliye li pa 6, paske genyen 6 douch. Nou ka remake, nou pa mezire tankou espas pou kizin, sa yo se apre pati mèb la fin enstale, nou menm nou pral vin mete seramik k ap nan pati, k ap nan kizin nan. Tou senpleman, nou menm nou la pou nou mezire tout espas k ap genyen atè. Byen ke tout sa yo se espas m konnen ki pral gen seramik ladan yo. Gon seri de kote l ap pral gen seramik, men m poko ka mezire paske yo pa t voye m vin mezire sa yo. Ok, gon erè ke mwen te fè, mwen pral jis remanye l pou nou paske mwen pa t mezire atè douch la, paske seramik k ap nan mi an, se pa li menm k ap nan atè douch la. Douch sa te pi laj, n ap pran l pou nou pa manke. Pa bliye m di nou, nan douch yo, sa w jwenn ki gon ti lajè anplis la, se li menm ou itilize, se mezi sa w pran. Ok, la nou gen lajè sa. Paske an prensip, seramik k ap poze anndan, li sipoze tèmine anndan sa la. La ou sipoze rale mezi w la apati de la konsa, ou kapab di ou gen 1 mèt 90 pa 1 mèt 60, ok, ki se kantite seramik douch sa pral pran. Mwen pral konvèti l pou nou talè e m ap ban nou l an mèt kare. Nou te genyen 1 mèt 90. La ou sipoze idantifye l pou w di pa kè. 1.90 pa 1.60. Ok. Se la nou nou sanse kanpe, men nou pral pote yon lòt videyo pou nou. Avan tou, gen kèk bagay m te ka kapab fè nou wè. Dayè isit la, isit la m travay. Sa ka rive nou vle achte tè nan Sendomeng, depi nou enterese, pa neglije ekri nou sou chanèl la. Tout tè sa yo se tè ki gen la pou vann. Pou vann, depi nou enterese, ekri nou, epi nou menm n ap kapab fè w jwenn tè sa byen alèz. Se nan zòn Punta Babalo ke nou ye la. Rezidensyal sa rele Punta Babalo e nou nan liy Punta Cana tou. Depi w enterese, ekri nou e nou menm n ap fè w jwenn tè byen rapid. Ok, se la nou kanpe. Nou pral pote tout rès detay yo pou ou, men se lè nou rive lakay nou, nou ap fè tout kalkil pou nou di w konbyen mèt seramik kay sa ap pran. Ok, jan n ap swiv la, sa se kay nou gen pou nou al travay ladan l lan. Se la nou pral fè travay nou gen pou nou al fè a. Mezanmi, zòn nan li vrèman an konstriksyon, gen anpil, anpil konstriksyon k ap fèt nan zòn nan. Ok, gen anpil konstriksyon, anpil Ayisyen gen kay la tou. Gen anpil Ayisyen ki gen kay kote sa. Sa se yon lye rezidans li ye. Bon, sa se dèyè nèt. Moun sa yo ap konstwi, men devan gen anpil kay ki konstwi ladan l. Ok, sa se travay la sa. Se yon kay ki genyen 6 apatman ladan l. Sa se konpayi, youn nan konpayi kote mwen travay. Ok, jan n ap swiv la, tout sa yo se kay k ap konstwi nan kò nan zòn nan. Epi chaje teren la pou vann. Si sa enterese w, ou vle gen teren pa w la, jis ekri m, m ap kapab ede w pou w jwenn teren pa w la. E gen kay ki pou vann tou nan liy nan. Gen kay ki pou vann nan zòn sa. Ok, an nou pase nan lòt branch pou nou avanse. Bonjou, bonswa chak grenn zanmi k ap swiv nou sou chanèl pa nou an ki se Dak Plus. Dak Plus la pou l sèvi w. Dak Plus la pou li aprann jèn nan poze seramik. M ap di a chak grenn moun k ap swiv mwen sou chanèl sa mèsi paske yo mete yo disponib pou yo avanse ansanm avè m e mwen menm m ap fè tout sa k depan de mwen menm pou mwen avanse ansanm avè nou. Nou p ap rete paske nou te gentan pwomèt ou sa, n ap fè l se menm sa ke nou abitye mande m yo. Nou te mande m yon videyo kote m ap mezire yon kay an menm tan pou m tou fè kalkil lan ban nou, pou nou ka konn kijan pou nou bay yon devi lè yo rele nou sou yon travay. Alò li trè senp, maten an lè nou te deplase ansanm avè m nou te al gade, nou t al mezi yon travay, anben nou te gen yon kay ki genyen 6 apatman ladan l, nan 6 apatman sa nou te mezire yon grenn douch, yon grenn apatman. Anben kisa nou te fè, nou te di Se te pou grenn douch nou te mezire a, nou te genyen pou lajè ladan l, ki se 6 mèt pwen 20. Sa se lajè pa Nan grenn douch nou te mezire a, nou te genyen 6 mèt pwen 20. Pa 2 pwen 85. 6 pwen 20 fwa 2 pwen 85. Men nou p ap pèdi tan, li ban nou yon rezilta ki se 17 pwen 67. 17 pwen 67 mèt kare. 17 pwen 67 mèt kare. Sa se pou yon grenn douch. Grenn douch la pran 17 pwen 67 mèt kare. Men la nou kapab di sansibleman 18 mèt kare. Paske ou pa ka al nan magazen an pou mande 17 pwen 67 mèt kare seramik. Nou kapab di 18 mèt kare pou yon douch. La se pou pati miral. Ok. Nou genyen pou lòt espas la ki se atè a. Atè douch sa li menm li pran. Atè douch la li pran 1 pwen 90 pa 1 pwen 60. Pa bliye tout sa yo nou genyen yo an mèt lineyè. Se lè nou fin fè kalkil la l ap ban nou l an mèt kare. 1 pwen 90 pa 1 pwen 60, li ba w yon total ki se, ba w yon total ki se 3 pwen 04. 3 pwen 04. Sa se pou yon grenn douch pou atè yon grenn douch. Men la nou kapab tounen vin la nou di sansibleman 4 mèt. 4 mèt kare pou yon grenn douch. Ok, pa bliye nou te di nou nan kay sa li genyen 6 douch ladan l. 6 douch la, nou genyen kantite seramik yon grenn douch ap pran. Nou gen kantite seramik yon grenn douch ap pran. Kounye la, kisa nou pral fè pou nou jwenn pou rès douch yo? Men nou kapab parèt la, nou di se 18 mèt kare sa. W ap miltipliye li pa 6 douch. 18 mèt kare a, w ap miltipliye li pa 6 douch ki genyen an. Ok, li ban nou yon rezilta ki se 108 mèt kare seramik. 108 mèt kare seramik sa se pou tout douch ki genyen nan kay la. Epi nou genyen rezilta ankò. Rezilta sa nou gen la se pou yon grenn douch ki se 4 mèt kare. 4 mèt kare sa, se rezilta yon grenn douch ladan l. Men kounye a, kisa n ap fè? N ap di se 6 grenn douch la. N ap miltipliye li pa 4 mèt kare seramik n ap bezwen, nou genyen deja pou yon grenn douch la. Li ban nou rezilta ki se 24 mèt kare. Ok, la m kapab di nou klè pou douch yo. Nou deja konnen tout douch sa yo ap pran 108 mèt kare seramik. E pou mi yo, pou mi yo ap pran 108 mèt kare, pou atè a l ap pran 24. Men èske l posib pou nou mande 108 mèt kare sèlman pou travay la? Rezon paske nou konnen nan transpò pral gen grenn k ap kraze e menm lè w ap fè travay la tou, kèk grenn seramik, yon grenn seramik ka kraze nan men w, men si w mande l egzakteman kantite ou bezwen an, gen posiblite pou l pa fè travay sa a. Men nou kapab sèlman rete la, nou mete sansibleman, ok, nou gen 108, nou di sansibleman 114 mèt kare. Nou di 114 mèt kare pou travay sa. Nou ka remake, mwen voye yon mèt kare sou chak grenn douch. Paske l trè difisil pou seramik douch gate anpil. Sa pral depan de jan w ap poze l la. Ou kapab mande 114 mèt kare seramik. Ok? Ankò, nou genyen pou atè a li menm, ki pran 24 mèt kare seramik lan, ou kapab mande kareman pou li, olye de 24, ou kapab mande 28 mèt kare seramik pou li. 28 mèt kare seramik. La, m panse tout moun klè pou douch yo e pou pati douch ki genyen nan kay sa ki genyen 6 apatman an. Kounye la nou pral pase nan yon lòt faz kote nou pral pote pou ou sou tablo sa kantite seramik yon grenn apatman pran e kantite seramik balkon an pran pou nou kapab avanse pi rapid. Ok nou pati pou yon lòt Ok nou pati pou yon lòt faz la nou pral fè kalkil pou apatman an. Alò fwa sa se pou pakè a seramik k ap poze atè a nou genyen 4 mèt 20 pa 4 mèt 25 ki ban nou yon rezilta ki se 17.85. 17.85 mèt kare. Nou genyen toujou, menm pou pakè a toujou la, ki genyen yon, ki genyen sifas pa la ki se, ki genyen pou lajè 2 mèt 50, pou longè 2 mèt 50 pa 2 mèt 10, ki bay yon rezilta ki se 5.25. Mèt kare. Nou genyen pou pakè toujou. Sa se nan abitasyon yo, nan chanm yo ke nou antre la. Nan chanm sa yo, kote tou de chanm yo menm lajè, menm longè. Pa gen yon diferans. Nou gen chanm nan ki gen, youn nan chanm yo ki gen 3 mèt 35 pa 3 mèt 02. 3 mèt 35 pa 3 mèt 02 ki bay yon rezilta ki se 10 mèt pwen 11. 10.11. Tout sa yo an mèt kare. Menm bagay la, 10.11, paske chanm sa yo, yo menm gwosè. An mèt kare. Ok, kounye la, kisa nou pral fè pou nou jwenn kantite seramik an espas sa pran? Men nou prale byen rapid, n ap di se 17.85 plis 17.85 plis 5.25 plis plis 10.11 plis 10.11. Ok. 10 plis 10.11 plis pwen 11. Tout sa yo, nou gen yo an mèt kare kounye la, se yo menm nou pral fè kalkil la pou nou di nou konbyen mèt seramik apatman sa a pran. Anben li ban nou rezilta ki se 43.42. Ap di se 43.32 mèt kare seramik. Sa se pou yon apatman. Sa se pou yon apatman ke nou jwenn kantite seramik sa. 43.32 mèt kare seramik. Men pa bliye, 43.32 mèt kare seramik. Ok, kounye la kisa nou pral fè? Nou gen seramik pou yon grenn apatman. Sa nou pral fè kounye la pou nou kapab jwenn pou 6 apatman? Kounye la n ap di se 43.32 mèt kare seramik sa. 43.32 sa, n ap miltipliye li pa 6 apatman. N ap miltipliye li pa 6 apatman. Pwen 92. Pwen 92. La, nou genyen kantite seramik pou 6 apatman sa. Kounye la, kisa nou fè? Nou di sansibleman 260 mèt kare. 260 mèt kare. La, ou gen pou fè enjenyè sa peye w 260 mèt kare. Men, se pa fini. Lè w fin gen rezilta sa yo, se pa fini. Paske, kisa k gen ankò ou pral chèche? Fò w panse avèk seramik ki pral kraze e menm pou bòdi ki pral mete nan kay la. Menm pou bòdi ki pral mete nan kay la. Anben, kisa w ap fè kounye la? Depi, m toujou di tout moun sa, m toujou di nou sa, seramik lan, pousantaj pa l la, se 10 pousan li ye. Se 10 pousan pousantaj pa l la ye. Lè nou di 10 pousan, anben, si nou genyen 260 mèt kare, anben, kisa n ap fè? N ap, sou chak 100 sa yo, nou pral voye 10 mèt kare seramik. Men la nou kapab di, 10 pousan pa l la, lè nou vin ap mande moun sa seramik lan, nou la n ap parèt, n ap prezante, prezante l ba li konsa, n ap di, se yon espas k ap pran 260 mèt kare seramik. Pa kont, l ap achte 286 mèt kare. L ap achte 286 mèt kare. Ou voye 100 mèt, 10 mèt sou chak 100 mèt kare ou genyen, epi ou voye 6 mèt la sou pou 60 la. L ap achte 286 mèt kare seramik. Men, mwen gen pou m vini avèk yon videyo pou nou, pou m di nou, lè n ap negosye, kòman pou nou negosye travay la tou. La, moun sa gen pou l achte 286 mèt kare pou 6 apatman. La, jiskaprezan, moun nan gen seramik li pral achte toujou. Ok. Moun nan gen seramik li pral achte toujou. Paske nou poko rive nan pati balkon an. Pati balkon an ki li genyen li menm ki se 12 mèt kare seramik, 12 mèt de 12 mèt 50 de longè. 12 mèt 50 de longè pa 1 mèt 36. Pa 1 mèt 36, li bay yon rezilta 20 mèt. Nou te gen yon lòt ti espas ankò ki te devan eskalye a nou te mezire. Li gen ladan l ki se 2 mèt 40 pa 1 mèt 58. 2 mèt 40 pa 1 mèt 58. Pa 1 mèt 58, li bay yon rezilta ki se 3.37. 3.79. Kounye la, kisa n ap fè? La, nou kapab adisyone 2 sa yo. Kounye a, nou kapab di nou genyen yon espas ki pran, an fè de 20, balkon an la, li pran 23.79 mèt kare seramik. Sa se pou balkon an. N ap di se 20 mèt kare a plis 3.79 la, li ba w 23 pwen. L ap ba ou 23. 23.79 mèt kare, sansibleman 24 mèt kare. Sa vle di moun sa gen pou l peye yo pou 24 mèt kare seramik. Ok, 24 mèt kare seramik sa, kounye la kisa w pral fè? Paske m te di nou, balkon an li menm se 2 l ye, youn anlè, youn anba. Kounye a n ap di nou genyen pou moun sa achte, lè w di se 24 miltipliye pa 2, li ba ou 48, moun sa gen pou li, ou gen pou w mande moun sa 48, li gen pou l peye w 48 mèt kare seramik, 48 mèt kare seramik, la ou ka mande moun sa, L ap achte ba ou, paske si gen grenn k ap kraze, ou ka fè moun sa achte ba ou 56 mèt kare seramik pou balkon an. 56 mèt kare pou balkon an. L ap achte 48, l ap peye w pou 48 la, men l ap achte 56 mèt kare seramik pou balkon an. La, nou genyen yon premye pati kote moun sa gen pou l achte ban nou 260 mèt kare seramik pou atè e 268 plis, n ap di se 268, sa se pou anndan, sa se pou anndan kay la, n ap di se pakè l ye, la nou kapab toujou di ankò pakè, la ankò 56 ankò. 56 mèt kare. Toujou pou pakè. Pou douch la, bon, sa echape m kanmenm, mwen te gentan ban nou li. Sa se kantite seramik moun nan gen pou l achte. E nan yon lòt videyo, m ap vin avèk pou nou kantite kòb pou nou mande pa mèt kare pou jan de travay sa yo. M espere ke tout moun konprann. Ou menm ki t ap tann mwen pou m te pote yon videyo pou ou, pou m te sou devi a, m panse la ou klè. M panse ou klè. N ap rete swiv mwen epi mwen menm m ap kontinye pote lòt bèl videyo pou nou. E youn nan sèvis m ap mande nou tou, chak grenn moun ki sou chanèl sa, m ap di nou mèsi e m ap mande nou yon lòt sèvis. Si chak moun ki sou chanèl la deside fè 2 moun abòne avèk chanèl la ankò, m panse chanèl la ap avanse pi byen e m ap kontinye pote pi bèl travay pou nou paske kè m ap kontan. Ke Bondye beni nou. Kontinye panse avè m, mwen m ap kontinye panse avè nou. Mwen renmen nou anpil.